Ayiti cheri! Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan lè wap gade videyo sa. Jodi a mwen te deside al fè yon vizit nan lakou Mayou. Sa nou te pase Gayita, nou te ap pase vizite pon Gayita, mentnan ki gen anpil reyamenajman ki fèt ladan l. Mentnan aprè la li repentire, gen kote ki te gen fè ki te pouri, mentnan yo resoude yo, yo remete lòt, paske se yon bèl bagay. E nan dlo a tou, mèt nan dlo a rele opak, pa anba n ap wè ke gen anpil bèl bagay ki fèt nan pon an. E pon sa, m ka di se li menm lè dlo a desann ki sèvi moun yo, e m ka di yon gwo mwayen pou yo kapab travèse, ok, pou yo vini Kanperen. Mèt nan se sèl li ki genyen. Oubyen si moun Gayeta yo ta pase zòn Vwarak, al pase jis anlè, y al soti jis ba mòn Janvye pou yo kapab vin Kanperen. Men apa de sa, mentnan si yon moun soti Kamayou, mentnan pou l vini la, li oblije fòk li pase sou pon sa. Oubyen si pa t gen pon sa, se jis anlè yo te pral pase. Alò se yon bèl bagay nan kominote a. Jodi a nou te fè yon vizit nan zòn nan. Mentnan la nou te anba pon an. Mentnan ou mèt pase sou li a ris, pa gen anyen k ap rive w. Mentnan, de menm tou lè gen moto konn pase sou li, men se lè dlo a fò moto pa ka pase pa anba, mentnan moto yo oblije pase pa anlè. Sa se rivyè a, rivyè Opak, menm si w wè l piti konsa, men lè l desann, se yon rivyè ki fè anpil, anpil dega, li pote anpil dlo, eksetera. Sa se rivyè Opak. Epi sa se pon an. Pandan nou te sou pon an, nou te kwaze kèk elèv nou, ok, ki t ap pase, ki t ap voye ba nou. E sa se elèv nou, nou te kwaze sou pakou a, ki t ap voye ba nou, ki te renmen travay n ap fè a.